M panse pi move moman nan lavi m se disparisyon Jonathan, ke nou konnen sou non Mèch, Mechanste. Cause lè, tout lè li nan bato a, m t ap pale ansanm avè l epi apre yon tan, apèl lan koupe epi m pa tande l ankò. Donk, jiskaprezan, so, on moun ou te konn ap pase 24 èdtan nan telefòn ansanm avè l, tout, tout, tout vi w, e kòmsi tout vi w te konekte ansanm avèk vi moun sa, tout plan nou, tout bagay ansanm, epi d'un coup, nan, kòmsi yon ti dwèt konsa, ou fè pèk, epi tout, tout bagay jis rete, li ekoule. So, m panse sa, m panse sa se pi move moman nan lavi m, and m pa konnen vrèman. Breathe. M pa konnen si yon jou vrèman kòmsi m ap ka. Cheri, respire, respire, pran san. Kite li, kite l degaje emosyon. Respire. M pa konnen si yon jou vrèman kòmsi m ap ka, peu importe, m ta fè vi m, m ta marye, m ta gen pitit. M pa konnen si yon jou vrèman kòmsi m ap kapab retwouve menm moun ke m te ye avan, la joie de vivre sa ke m te genyen an. Cause, on moun tankou kòmsi ki te tout ou menm, epi d'un coup ou wè moun sa rete nan yon fraction seconde, li just rete, ou pa konnen kote dlo lanmè sa mennen l. So, pou mwen menm, se pi move moman kòmsi mwen menm mwen gen nan lavi pa m. And m pa konnen si m ap ka geri. M pa konnen. Petèt ke moun yo gen dwa di, bon, ou gentan gen relasyon oubyen sa pa vle di ke m geri pou sa. Paske se pa kòmsi yon moun ke ou wè kò l, yon moun ke ou konnen ki mouri, se yon moun ki disparèt. Jiskaprezan w ap poze tèt ou kesyon, kisa k te pase, kijan sa te pase, kote moun sa fè. Donk sa se pi move moman nan vi pa m. Jis. Sekirite. Wow. Yeah, mwen la, la, yeah. Kite li. Se kòmsi si dye a pa t de Talè a m ap tande. Gen nenpòt 3 moun ki antre. M te nan chanm nan. Pale. Ban m yon chans, ban m yon chans. M te nan chanm nan talè. M t ap gade epi toutan, m t ap tande Babouchi k t ap pale de Mechanste. E de yon Mechanste an reyalite pa konnen. Paske majorite nan nou la, Mechanste de Mèch nan mizik, Mèch k ap fawouche tout moun, ki anvi bif tout moun. Mwen menm m te konn pati sa tou, m te konn pati Mèch ki anvi bif tout moun nan. Men m te konn lòt Jonathan an. Paske se yon nèg, mwen avè l nou te konn pale an prive. Jiskaprezan m gen mesaj Mechanste la, tout bagay. E m pa pral pase yo la pou evite pou yo pa afekte Babouchi. E se yon nèg ki te gen anpil anbisyon nan lavi. E Mèch gen pwojè li te pataje avèk mwen e avan sa rive la. E pwojè biznis, kisa l ta pral fè. Tout bagay sa epi ou leve yon jou konsa ou tande yo. Ou pa janm tande l ankò. E men nou pa wè Mechanste, nou pa tande l ankò. Mwen m te toujou rete avèk espwa, yon jou n ap gen yon nouvèl de bato sa Mechanste te ladann nan. Men lè m wè tan ap pase, anyen pa janm tonbe. E chèche enfòmasyon, sa m te jwenn kòm enfòmasyon yo pa t E yo pa t bagay ki te bay espwa vrèman vre. Yeah. Fò m di w, jiskaprezan, mwen menm, m pa janm fin kwè. M pa janm kwè tou, non. M pa janm fin kwè Mechans-T pa la. Chak fwa m ap tande yon mizik Mech, m pa janm ka fin kwè, man. Yeah. M pa janm ka fin kwè. Men, e sa se malerezman tris reyalite lakay nou. Ann di yon nèg tankou Mechans-T ki pase de prezantasyon nan mizik, pou vin Etazini, nan nenpòt peyi nan mond la, nenpòt ti peyi, yon atis tankou Mechans-T pa ta nan obligasyon pou l al fè jan de bagay sa yo pou l rantre Etazini. Men lè n konnen nou soti Ayiti, yon peyi kote pa gen opòtinite pou jèn vrèman vre. E, yeah, nou ekspoze a tout bagay. Mechans-T pase konsa, men anpil nan nou te ka pase konsa. Mwen menm te ka pase konsa. Paske pakou pou yo vin la. Men si nou te soti nan yon peyi ki te plizoumwen, kòman m te kapab di, bay opòtinite avèk jèn, gon seri de bagay ki pa t ap rive nou. Paske gon kantite efò ou gentan fè nan vi w, gon seri de bagay yo t ap just rete bagay basic pou te jwenn. Mande yon viza t ap yon bagay nòmal. Ou konprann? Men malerezman, se konsa sa pase pou Mech.